Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Infomag Inivèsèl. Ebyen, depandamman de ki lè, ki kote ou pral koute nou, nou di ou byenvini. Ebyen, nou di Bondye mèsi, ou dòmi, ou leve, ou jwenn nou sou chanèl la. Ebyen, w ap gade nou, nou di Bondye mèsi pou ou, nou di Bondye mèsi pou tèt nou. Paske Ayiti se yon peyi ki pyeje, se lè w antre lakay ou, ou konnen w ap gade kò w, ou di ou vivan. Ebyen, nan sa ki gen pou wè avèk ensekirite, nou konnen gen yon jèn gason, ebyen, ki mouri, ki pèdi lavi li, ki te gen pou l al marye 26 desanm. N ap vini avèk plis detay pou ou, rete branche. Yo fèk kidnape yon demwazèl nan zòn Laplèn, yo t ap swiv li depi sou Dèlma, li te nan yon djip Nissan Rogue. N ap vini ak plis detay toujou, rete branche. Lapolis, ebyen, tire yon kidnapè, ebyen, li mete anba kòd plizyè lòt. Ebyen, tout sa yo ou pral jwenn yo nan devlopman videyo denfo a. N ap fè yon ti kout pye entènasyonal. Ebyen, Emmanuel Macron, prezidan fransè a, li pran kowona. Ebyen, nan sa ki gen pou wè avèk kouran 24 sou 24, minis travo piblik lan, Nader, li t ap pale, li t ap fè konnen kòman sa gen pou dewoule. Ebyen, bato a rive Ayiti. Tout moun ki t ap di, ebyen, se reve yo t ap reve, ebyen, rèv la, li tounen reyalite nan figi moun ki te di prezidan Jovenel se reve l ap reve. An nou antre, ebyen, pou nou antre nan plis detay, avan menm ke nou fè sa, an nou pran yon ti tan pou nou di ou mèsi, moun ki sipòte chanèl la, moun ki pataje, moun ki abòne, ansyen ou nouvo. Nou di ou mèsi dèke ou rete fidèl sou chanèl la. Ebyen, pa bliye pataje a yon fanmi, a yon zanmi, pou yo ka toujou rete konekte sou chanèl la. Si ou menm ou ta nouvo sou chanèl la, ebyen, pa bliye sèl fason ou ka ede nou avanse pi lwen, paske san ou menm nou p ap ka rive pi lwen, se abòne epi peze klòch notifikasyon an, mete li sou tout, retire l sou pèsonalize, yon fason lè nou poste videyo, w ap toujou update. Yon jèn gason pèdi lavi li, ebyen, li soti gradye nan syans edikasyon. Nou ka konprann peyi a pèdi yon konesans, li pèdi avni, puiske se yon jèn gason, li gradye dimanch ki te 13. Ebyen, mezanmi, li gradye nan syans de ledikasyon e li gen pou l al marye le 26 desanm nan, menm desanm nan li gradye, li te gen pou l al marye avèk fiyanse li. Ebyen, bandi ke yo pa rive idantifye, moun ke yo pa rive idantifye, ba li 2 katouch. Men sa ki etonan ke nou wè yon pakèt moun ap kòmante e ki vrèman fè sans. Nou wè anpil moun sou rezo sosyo yo ap kòmante, se paske chofè ki te bò kote l la, moun ki te bò kote l la, pa menm blese, pa menm pran yon katouch, tandike li menm yo vize l byen vize, yo ba l katouch nan tèt. Èske sa li fè pati de ensekirite jeneral k ap blayi nan peyi a, oubyen se yon kont randi, oubyen se yon moun, se yon jalouzi, se yon anvye, oubyen se yon move anbisyon ki jis retire lavi yon jèn gason konsa? Ebyen, nan sa ki wè avèk fenomèn ensekirite toujou, yon demwazèl 24 lane, mezanmi, ki se yon jesyonè, li te sou yon Nissan gri wòk ki t ap desann sou Dèlma, li fanmi l rete Laplèn, ebyen l ta pral Laplèn, yo kòmanse swiv li depi sou Dèlma, li menm li pa t konnen, ebyen pandan l desann li al achte yon bagay pou li manje, ebyen yo kidnape l nan zòn Latan, mezanmi. Jiskaprezan, bandi yo poko kontakte a fanmi l, bandi yo poko janm di anyen, yo pa konnen si se tire yo tire l, yo pa konnen si se kidnaping. Paske fenomèn ensekirite a gen 2, moun nan gen dwa gen kont li avèk ou san w pa menm konnen paske e lòm rayi w pou nenpòt bagay, epi yo tire w epi yo di se fenomèn ensekirite jeneral. Tandike tou, gen dwa e fenomèn ensekirite jeneral, yo soti nan lari a pou yo pran yon kout dwèt fèt, yon antèn. Jan nou te wè m te lage videyo a, jèn gason ki t ap eksplike diferan tip de kidnaping ki genyen. Ebyen, jiskaprezan, n ap priye, n ap rete solidarize nou ansanm avèk fanmi yo, menm jan avèk jèn gason an tou, lage yon fanmi nan tristès. Lè yon moun soti ann Ayiti sèjousi, se lè l antre, li konnen li antre, sa fè tris, sa fè vrèman tris, se lapenn mwen menm antanke manman pou m gen pitit mwen pou l sòti, epi lè w ap tann pitit ou ap antre, epi pitit ou pa antre. Nan men kiyès li ye? Nan men vagabon, nan men moun ki pa bay lavi enpòtans. So, se vrèman tris. Nou pataje pèn nan ansanm avèk fanmi jèn gason sa ki pèdi lavi l la e demwazèl la, nou poko konnen kòman bagay la ap fini, nou ap swiv li de prè. Ebyen, tout moun. pataje videyo yo pou l ka rive nan men mèt peyi a, paske kounye la nou wè e bandi ki pran peyi a, paske nou pa wè gon gouvènman ki kanpe anfas. Malgre Léon Charles ki fèk monte a la, l ap fè anpil demonstrasyon la wi jiskaprezan. Antouka, n ape swiv, n ape priye Bondye pou nou wè kisa k ap rive pi devan. Nan sa ki gen pou wè avèk kouran 24 sou 24, nou sonje depi nan kanpay prezidansyèl Jovenel Moïse, li te toujou ap pwone kouran 24 sou 24. E kounye a li gen 3 zan, li gen 3 zan, konbyen mwa la? 10 mwa, 3 zan 10 mwa, ebyen, kouran 24 sou 24 la poko janm ateri. Ebyen, gen kote ki gen 3, yo di yo gen 3 mwa, gen kote ki gen 2 mwa, gen kote ki di yo gen 48 èd tan san kouran. Sa vle di, kouran 24 sou 24 la potko ateri. Ebyen, kounye a gen bato wa antre, bato ki antre avèk tibin ki pou bay, ebyen, rezo metwopolitèn nan kouran an, santral Kafou a, ebyen, li antre, minis travo piblik lan, Nader, ki se pati PHTK, ki te konn ap sipòte, ebyen, pwojè sa, li t ap pale nan mikwo jounalis, nou pral envite w tande, ebyen, san pran plis reta, nou pral envite w tande minis travo piblik la ki t ap pale nan mikwo laprès sou konsènan bato ki antre a, ki gen 60 megawat, ebyen, ki pral alimante rezo metwopolitèn nan. Lè w pran rezo metwopolitèn, ou wè Dèlma, Kafou, Site Solèy, Pòtoprens, se zòn sa yo, ou wè Petyonvil, Laplèn, se zòn sa yo. Ebyen, ann envite w tande minis travo piblik lan, Nader. Mwen rejwi, mwen kontan, m satisfè. Donk, tankou nou konstate l, nou ta ale depoze kontra ki te pèmèt nou gen 60 megawat anplis pou nou te mete nan rezo nou an. M pa bezwen eksplike sa ankò. Joudan te la, Samuel te la, Hervé te la, nou tout te la. Yo te di se bandi nou te ye. Nou sonje kisa yo te di. Jodi a, bato ki dwe transpòte turbin sa yo rive. Byento la, pral gen 60 megawat ki adisyone nan pwodiksyon nou. E sa pèmèt mwen wè, pou m konprann yon bagay, divizyon, ki sa l ka anpeche nou genyen. Donk, si nou arive ini nou, nou arive konprann yonn lòt, ebyen nou ka bay pèp sa a anpil bagay ke l swete. Se moman tou pou m di fanmi m yo ki te choke tou, ki te di yo pa Need to send money international. Trete m, ki gen anpil ladan yo k pa t dòmi. Jodi a, lè yo wè tibin sa yo, lè yo wè kouran 24 sou 24 prezidan ap pwone a, vizyon an tounen yon reyalite, y a konnen yo te gen yon fanmi yo ki t ap goumen bò kot prezidan Jovenel ki te fè kouran sa a, vizyon prezidan Jovenel la tounen yon reyalite. Jodi a, nonm nan rive 60 megawat la sou tè Dayiti. Prezidan Jovenel gen pou l prezante demen 60 megawat sa a bay popilasyon an pou yo wè kiyès ki manti, kiyès ki bay verite. Se sa, se prezans mwen, se sa k manifeste prezans mwen la a jodi. Nan sa ki gen wè avèk dosye kowonaviris, nou wè dezyèm vag la li ap fè ravaj e yon moun ki potko janm, nou pat menm gen sispisyon paske li toujou pran prekosyon, se prezidan fransè a, Emmanuel Macron, ebyen li genyen kowonaviris, li teste pozitif. Tout moun yo sèjousi malgre nou wè vaksen an li gen plizyè kote ki gentan pran vaksen la, gen Etazini, genyen Lafrans, genyen Kanada, e gen Grand Bretay, gen Ostrali, ebyen ki antre nan kanpay vaksinasyon an, Texas la ki an ravaj, ebyen nan dosye kowonaviris, yo di w konsa se nan 2 semèn nan la, yo ta sipoze bay 6 milyon moun vaksen, 2 semèn ki rete, ebyen nan desanm nan la, yo ta sipoze bay 6 milyon moun vaksen. Ebyen Emmanuel Macron, kòm se prezidan, l ap gen tretman prezidansyèl, nou espere ke li fè mye nan jou k ap vini yo la. Ebyen tout fwa ke ou t ap gade videyo sa avè mwen, nou di w mèsi. Pa bliye rete sou chanèl la, pa bliye ba nou love la, pa bliye abòne avè epi pataje avèk yon fanmi, zanmi, paske nou wè mesaj yo enpòtan, ebyen pou yo rive nan zòrèy moun ke yo dwe rive a. Pa bliye rete nan lapriyè. Babay, a la pwochèn. Bondye beni w.